Sa se istwa yon demwazèl ki rele Midley ki t ap viv Pòtoprens li menm ansanm avèk paran l. Rive nan yon tan, manman l a papa l vin tonbe mouri, li vin pa gen pèsonn. Li pa konn sa pou l fè. Li oblije refijye l andeyò kay yon matant li. Li pase anpil mizè, yo menm arive mete l deyò. Menm lè myèl la manje fèy, sa pa anpeche l fè siwo. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Ankò. Sa m wè la a? Midley! Midley! Midley wi! Kò jenn fanm sa gade koze. Men tout veso la ou vin la. Genlè e kouche w e kouche. Non matant, m apèn rantre. M ta pral retire rad sou mwen anvan. Vini, vini jenn fanm, vini. Pran veso w lave ban mwen. Pran veso la, w ap jwenn fab avèk klowòks anba la. Met dlo, met dlo, met dlo. Lè fini men kote ponp lan ye anba la, chak maten pou plen doum nan ban mwen, lè fini pou plen 5 bokit sa yo la ban mwen. Genlè w konnen se pòpòt ou vin fè bò isi a. Pran pay de fè foubi fou a ban mwen nòmalman. Do tifi m nan a repoze. Poukò? Apa se kanpe w kanpe? Gade koze. Men, ban m di w, ou konn sa k pase jenn fanm? Ou pa vin ni kale m la, ni bat mwen la. Si se ale w prale, menm kòb, si w gon rès kòb nan men w tou kenbe pou kòb bis. Paske mwen menm, m p ap ka pran nan dlo, tout jounen dlo pa vin met devèn nan kay an, m ap vin kriye nan kay an, m pa gen lanmò. M pa gen lanmò. Manman w nan pran pòz gran fanm ay Pòtoprens ki fè yo poudre l, yo touye l wi. Li pa t vle viv an pwovens menm jan avè m. Fè vit la, lè m tounen la, m jwenn veso yo lave. Orevwa. Oh, kòman w ye jèn jan? Bonswa, kòman w ye la? Nou anfòm, e ou menm? Pa pi mal non. Ou genlè ap pran pi ba? Ba wi, m ap desann pi ba la. Ok, ok, ok. Ey, ban m di w non. E zanmi e manman w ye pa vre? Wi, e vwazin mwen wi. Ok. Ban m di w. Dènyèman m te kwaze avè l, m ap esplike l gon bèl ti pitit mwen k vin lakay li a. Kounya m di l konsa, m renmen ti pitit. Si w ta wè pawòl vwazin nan di m. Men kòm etan done m konnen zanmi l wi. Sa vle di, ou ka al lakay li a, gen bagay ou ka di l. Sa vle di, m ap di w ke mwen menm m renmen tifi a anpil. E m ap fè tout sa k depann de mwen pou m genyen l. Kounya la, m ap di w, w ap aranje w. Kout ke kout, fò w fè m genyen l. E si toutfwa ou ta kanpe nan menm pozisyon ansanm avèk vwazin nan, pa gen moun k ap ret nan zòn nan non vwazin. Pa gen nou youn k ap rete anfèt, pa gen nou youn k ap rete. Sa vle di, w ap menm jan mwen m ap debouye m nan, kòm ou menm e zanmi l ou ye, w ap debouye w tou pou fè m gen fanm nan. M pa konn sa w. Mezanmi, pa di m, se ki pawòl sa w ap di la ou menm pitit? Pa gen moun k ap rete nan zòn nan. Enben, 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 ou vle mete nou nan cho la? Men, ou genlè pa konprann. E pa nouvèl non m voye ba ou. Kòman ou pa voye ban? E pa konsa, e pa konsa, mwen menm ti pitit sa e wè m wè l. E wè m wè l, kòm zanmi a matant lan, mwen wè l ka matant lan, men ou pa ka vin ban m cho pou pitit moun yo, m pa rekonèt ni an pent ni an penti. Sa vle di sa wè la, jiska prezan, m ka di w konplis, paske w wè l. E w konn antre anndan. Wè pitit antoulèka, m pa konn sa w ap di m nan. Degaje e kòz ou, men e gason w ye, li menm li se yon fanm, koze avè l, ba l pawòl, pou genyen fanm nan, men ou pa ka vin mete m cho, ki pitit ti bagay sa pitit sa ap di m la. An, talè. De men sou chenn ou tande pitit. Pa vin ban m presyon la. E konsa w wè l? M pa wè l konsa men ou pa gen bagay pou di m. Ou pa gen sa pou di m menm. E gason yo konn koze li menm li se yon fanm. Ou wè moun nan ou renmen l, pale ansanm avè l men ou pa ka vin di konsa pa gen moun k ap ret nan zòn nan. Pa gen pwoblèm. Mwen m pa pran nan presyon sa frè m. Wè, jou nou konte tande. M pa pran nan presyon sa, m pa pran ladan l. Mezanmi, nan ki koze sa mesye sa, nan ki antrav sa moun ka pran mezanmi. Ou pa nouvèl m voye ba ou. M kwaze avè w fas a fas. Pa di m pa t di w anyen. Gadon pwoblèm, moun pa mal pou tonbe nan pwoblèm non mezanmi. Jèn gason an, li ou e wè m wè l nan zòn nan, m pa anyen pou li, m pa ras li, m pa jenerasyon l, l ap vin. Ok. Konnen w pa konn moun. Konnen w pa konn moun. Menm jan w konnen w konnen ou gen sou ou a, konnen w pa konn moun. Tande frè m. Kèt. Jan matant mwen lapès. Men l voye m pa jwenn kòb la. E m vrèman bouke la, m poko ka rive lakay la non. Wi, Jezi, gad mizè m non. O manman, poukisa w ale? Oh! E pa ou menm sa ki kote mama a? E mwen menm wi. E sa w fè la a? Ah, matant mwen ki te voye m. Sèlman, m sòti trè lwen, m fè yon ti bouke, men m ap fè yon ti poze. Ah, e konsa granmoun voye w pou w pran chemen w pou w al lakay ou pou w chita la? Ebyen m pral di matant ou sa pou ou tande. M pral di w e ou k ap koze avèk ti nèg yo la, gade ou nan kòlèt anpil jèn gason. Talè lè w pote yon gwo vant ba li la, w vin mete l plis pwoblèm bay madanm nan. M pral di sa pou ou tande. Tounen! Oh, maestro! Wè, wè, tèt li atè wi frè. Oh! Mon pote! Sa la patnè m? On bagay konsa l ye. Oh, damn! Mete w la non, mete w la. Pran chemiz anndan, tout bagay. Oh. W ap sòti menn? Pwoblèm sa w genyen an. Genlè m manke pa jwenn ou. Lè w t andeyò, lè w benyen se lè w ap sòti. Lè w mete yon bèl rad sou ou se lè w pral wè matant ou le dimanch. Se pa fòt ou. Ann kite bagay sa. Gen nouvèl patnè! Oh mezanmi, e bouke m bouke m fon ti repoze la wi. Kot figi rizyèz la non e ti nèg sa m wè k prale lòt bò a wi bouke rizyèz. Ma bay nouvèl la pou ou tande sèm. Mezanmi moun nan zòn sa yo genlè tripotay anpil wi. Kote madanm nan te wè m tap pale ak gason sa. Humm. Wouy lanmò k mete m nan sa m ye jounen jodi. Sak pase? Monchè, m sou yon pis la menn. Bagay serye. Avyon ye ou pral ateri? Ah. Pale bagay serye wap pran, wap pran, wap pran pou fè blag ou menm. Bagay pa banm zen monchè. Monchè, gon ti fanm ki fèk vin ret nan zòn nan. Manzè sot Pòtoprens patnè. Damn. Monchè, men, pou m esplike w bagay la byen, Tèlman m kwaze avèk yon matant, se pa se m rekonèt, m rekonèt matant li a menm. Men m te wè lè y ap antre a bagay sa. Poko, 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 poko. Kay matant lan l vini oubyen? Yeah, yeah. Kounya la, epi. Kòman l ye? Èske se yon bèl moun? Fòm koka, sexy, monchè, manzè yon bèl, yon bèl, yon bèl ti grimèl. Sexy. E ou konnen, depi fanm nan sexy, yo toujou dous menn. Patnè ban m di w. Ayayay! Kounya m kwaze a matant la, m eseye pale. M di matant la, m wè l gon timoun lakay li a, m renmen bagay sa yo. Monchè, m p ap ba w manti, matant la voye m anlè, li pa atrap mwen patnè. Kèt. Sa vle di la, gentan gen baryè. Kounya la, pandan m ap vin la, m kwaze avèk yon vwazin matant la. Men yo zanmi yo ye. Kounya la, epi m eseye met sa devan l tou. Sa vle di, piske yo zanmi, sa vle di gen konsèy li ka bay, bagay sa yo. Men w pa jwenn la tou non. Ou pa ka renmen yon fanm ou nan pase pa vwazin. Pa bliye. Ki bagay sa menm? M wè fanm nan depi premye jou a menn. M poko, m poko wè fanm nan pou m met bagay devan l non menn. Sa vle di m ap fè wout la anvan menn. Sa vle di m pa ka jis al vole konsa bro. Si w gen nimewo l ban m nimewo l monchè. Ah. Nimewo l monchè. Kòman m ba w nimewo l la? Mwen gen de bagay. Depi w wè w fenk kòmanse koz a fanm nan, ou jwenn baryè, se yon dechoukay ou fè. Oubyen ou fon bwa kale. M ap di w yon bagay m poko menm fin di w bagay la menm ou gentan foure de pye devan w ladan l, kounya w gentan di m konsa e nimewo pou m ba w. Sa w vle menm? Sa w vle m di w? Kounya ou ta pral di m menn, èske m dwe kontinye oubyen èske m dwe kanpe menn, paske matant li gentan kanpe ankò, daprè mwen menm, matant la li menm, se nèg kòmsi ki gen kòb matant la ap chache menn. Ou wè sa m di w la? A di m, e, m gentan di w sa deja patnè, m p ap fè bak baz. Kèt, men pa ti kòb la ap kale w bò tèt ou patwon. Sa vle di, nan sans sa la menn, m gentan wè kont mwen, pa vre? Ou pran gòl menm. Ou kont mwen menm? Non, m pa kont ou, monchè. Patnè mwen ye pou ta ankouraje m, ou kont mwen? Chèche travay anvan w chèche fanm, frè. Sinon, yo ka di w bòn nwi nan midi. Pa gen pwoblèm non, baz. M gentan wè kote w kanpe, frè. Si w gen nimewo l, w a ban mwen l tou. Yo, wè. M byen kontan ou m tap tann la. Mesye ban m pase. Bon sa va nan vokabilè w menm? M pa gen pou m di w bonswa, ou kanpe devan pòt lakay mwen, ban m pase m antre lakay mwen. Anvan w antre lakay ou, w ap antre nan, fò m antre nan vi w avan. Ki bagay n ap vin di m la? Mesye deplase pou m antre lakay mwen tande silvouplè. Non. Ou pa ka antre non. E pou w antre, fò m antre nan vi w. E jodi a menm, fò w di cheri, M dakò renmen avèw epitou fè ti bo m mwen epitou wap antre. Hehey! Gade yon koze m twouve m. Rale kòl a mwen tanpri. Ah cheri m di w fò mwen antre nan vi w avan kounye a wap bezwen wap bezwen pou pou antre lakay ou. Men koze, kilè m te gentan cheri la? Cheri yo nan mouda poul sa rete wi. Mesye rale kò w. Ah m di w m pap deplase, m pap deplase konsa. M pap deplase konsa. Men koze. I rebèl wi atò. Mwen m pa konn ki bagay wap fèm la non res silvouplè pran wout la pou. M pa gen okenn wout map pran. Map di w sa twò lontan. Ou pa gen kle nan men w antre nan. Si m te gen kle, e sou kabann nan wi w tap vin jwenn mwen. M gen dwa pale avè w de yon lòt bagay menn. Men pa de sa non frè. Bann trèt. Bon w pa jènjan. Sa m panse patnè m ret pèt ti sa m genyen m vin di w li kounya ou gentan imajine w oh e ou pa gen nimewo l ban m nimewo l non krèk nan krèk ti bèt tande baz. Bann trèt. Ayisyen pou ta ye. Bon ko wè, nou pa jènjan, nap chèche fanm nou pa gen travay. Bon, bon sou betizye, may vann tout tè paran m andeyò, epi pou m vin vire an bèl Suzuki la, m pran ni fanm nan, epi m pran ni matant lan. Apre sa wa di e mouchwa m gen nèg mòn. Ki bò m t ap jwenn ou? Sou kabann nan. Konbyen kòb ou te achte kabann nan ankò? M pa bezwen konn pri l non cheri. Men yon sèl bagay, depi m nan vi w, tout bagay nan kay la m ap konn pri tout. Wi men yon gason m wè sanwont konsa. Cheri, e pa, pa, piga, piga w nan voye wòch pou yo pa di w fou. Rale kò, rale kò. Pa gen, pa gen, ah cheri. Konnen w renmen epizòd ou sot gade a wi, pa vre? Epizòd ki dèyè a pi bèl e pi gou toujou. Ou gon sèl bagay pou fè pou nou, kontinye abòne, pataje l pou plis moun ka wè bèl istwa sa. Mèsi.